Nan non gran frè a, ki te toujou rete kwè nan batay byennèt. Jodi a l travèse, men nou menm nou la n ap pase mizè toujou. M ap mete an dirèk la. M ap raple a tout kanmarad mwen yo. Arnel Belizaire fè yon chwa nan lavi l pou l batay nan non moun ki pi mal yo. Mwen p ap janm fè lach, mwen p ap janm fè bak. Depi n ap goumen, se batay pèp n ap fè, fò n konnen nou pral rankontre a tout sòt de difikilte nan lavi. Nou va jwenn tout moun ki mal entansyone yo anfas nou. Men m ap mande a tout kanmarad ki kwè nan demen miyò yo. Batay la, li p ap kanpe nan wout. Gen prèske 3 lane, pèp la ap mande kote lajan n nan pase. Pwosè Petro Caribe pa janm fèt. Dosye Jovenel Moïse an apèl, nou pa janm tande kisa yo deside sou li. Lè nou gade pou nou wè jodi a nou menm k ap batay pou byennèt la, mesye yo montre nou Leta pa egziste, se yon ti gwoup nèg ki met tèt yo ansanm pou kraze peyi nou. Gade pou nou wè mesye nan yon tan rekò, yo gentan sòti desizyon kont la famiy Vorbe. Lajistis la te gentan sou 2 pye l pou sanksyone Vorbe. E nou menm, konbyen nan nou k mouri pou pwosè Petro Caribe a? Konbyen nan nou k sou do lopital ak bal? Zewo. Men, nou pa janm ka jwenn ti kal jistis la. Nou pa pran sant li pou wè si n te ka genyen l. Èske n aksepte paske moun yo ap fè nou pè pou n mawon? Non! Nou p ap janm pè! Nou pa pè! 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 Nou p ap janm pè! Gon bagay yo pral di nou, nou pral konprann. E mwen, nan non tout gèrye yo, kamarad, frè ak sè konbatan m yo k la, n ap di nou, pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Alelouya, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Oh, alelouya, peyi a ka boule. Mwen menm m ap di nou ni mesye. Mwen fè yon chwa. M ap mache jwenn tout vrè konbatan yo atravè la repiblik. Jodi a, mwen vin mande gèrye a, tout vrè moun yo, pou yo ede m. Fòs Kiben te genyen an, mwen mande pou espri zansèt yo pataje l a chak grenn gèrye ki kwè nan batay sa a. M ap mande ak tout frè m yo, mesye, batay la e pa yon jwèt li ye. Nou wè pou batay sa a nou antre ladann nan, gen anpil nan nou k ka pa konprann. Pa konte sou gran nèg. Gran nèg pa janm batay pou sistèm chanje. Paske si sistèm nan chanje vre wa viv tankou moun. Wa gen ti kal lasante. Wa gen ti kal ledikasyon. Enben nou menm batay byennèt la, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou n fè batay byennèt la. Mwen pa gen relasyon gwo mouche. W ap tande tout gwo rankont ap fèt dans les grands hôtels ou pa janm jwenn Anel Belizaire. Men, w ap jwenn mwen Raboto jodi a. Demen, ou va jwenn mwen Senmak. Apre demen, w ap jwenn mwen Mibalè. Mwen pral mande lòt nèg yo pou n prepare Okap. Se m al pale a vrè moun k ap soufri yo. Moun ki ap bay san yo, k ap bay vi yo pou chanjman sistèm sa a ke nou tout espere a. Mwen menm mwen panse se pa yon batay fasil, men ak konviksyon e detèminasyon, mwen konn sa n abitye fè. Mwen konn sa n ka fè lè n met tèt nou ansanm. Jodi a, M ap di l. M devan Kiben. Tout nèg ki santi k pa konfòm la, ki trèt, pa ret nan mitan gè yo.